Lopital, w ap vin pale ki tenten. Si w pa konn anyen nan bagay sa, ke w pe bouch ou. Baz, m konn dosye sa twòp. E sa fè m met misye atè m nève. Paske m konn dosye sa twò klè, baz. Ou pa wè depi kilè m fè yon pòs? Depi avril 2023 m fè pòs pou m montre misye m konnen l wi. Kote l te ye? Gen lè e atansyon n ap chache tou? Ah monchè, m konn dosye an twò klè monchè. Kounya la poukisa misye pa ka esplike m kijan fè yo sot lakay yo avè l, doktè di yo bat li. Kote nou pase avè l? E w konn sa k bèl la, gon lòt demwazèl m pa vle site non l la. Pandan y ap prale avèk li nan, m kwè w te pran yon lay. Kyèt menn, m egrèt wi menn, e dam sa pa nan live la menn. Ebyen mesye dam sa yo, yo pa pran anyen nan vi yo, y ap fini grenn pa grenn wi. Hein, yo pran lay, yo fè tout bagay a lay lan baz. E bagay m konnen ke de je m pete baz, ke kote pitit fi m nan ap dòmi an l pa leve baz. Pase montre sou timoun. M konn dosye sa twòp pou misye vin la vin pase kaka sou mwen. Yo pran lay, yo fè tout kwa nan kafon, tout bagay wi baz. Wè l met linèt, tèlman l konnen sa l ap di a pa verite. Tandiske fò nou wè l ap vin radote pou li nan la, on fèt li fè pou lòt nèg li Sendomeng. Frè moun nan moutre l di li konn peye kay pou li. Ou menm ou moutre l di konsa se yon nèg ki te konn peye kay pou fi a. E li pa menm wont menm non. Pou chay li gen sou do li. Kounya m pa pè m pa krenn, m pa konn nan bagay vodou 2 pou 1 3 ap pase pou m vin radote konsa sou lin. Kyèt. E poutan Kada se kounya me kou wi pou bagay afè sa paske m te gentan wè sa tou m te di w sa bagay plamen ti dam nan m pat talè a m tap gade foto a m wè plamen an. Le pous la, pous la tonbe nan plamen. Ya lè moun nan mouri. Ki te deja mouri. Li mouri, li pa mouri, li kòmsi li te tou di. Li tou di, ya. Sa vle di li tou di, men kounyela li toujou tou di paske li pa mouri bon mwen. Men moun sa yo menm menm menm, y ap goumen pou gason lontan, paske m tande, talè la m sot tande yon kokenn di ap pale yon bagay li di konsa, Lin te ranje yon nèg pou bèl anfan. E mete li. Sa m ka panse, sa m pa pral pale sa m pa konnen. E pa pale l tou. Depi w konnen w pa konnen l, pa pale l. Men bagay m di nou bòbòt li te ka priye m gen prèv. Bagay m di nou mesye an wè li nan kay la gentan tanpe Men Kada si l di bòbòt li ki ka fè l paske se nèg la l te gentan ranje voye akouche a manzè. Kisa yo met nan bòbòt li? Se swa nèg la yo ranje pou li. Non baz, m pa pral pale twòp bagay. Paske m di w sa, wè malgre m moute live la, matant mwen di m pa vle deranje ranse. Gen bagay m just pa pale. M ap tann yo vini pou yo di e manti epi m just poste m di ok si e manti, èske doktè bay manti tou, nou bat lin nan. Mezanmi nou pa wè dan tifi an kase fè san? On moun mezanmi nou pral lopital avèl li pa sot tonbe kote bagay sa soti? Humm rive on moman nan kay lan Lina ap dil nou fèm mache twòp mezanmi hein rive on moman nan kay lan tifi ap di yo fèl mache twòp pandan se Jennifer kap di sa. Wi ou wè Juno vin moute la pran se e bagay m konnen wi baz. Gon lòt moun li rive nan moun nan rive nan kay li di nou fèm mache twòp lap kriye wi baz tèt atè wi kounya w vin moute la vin radote sa Paske frè a di konsa gon kote l rele l nan video call e tèt atè l rete lap kale bannann. M di w baz se zafè m di w m gentan vin sou men m di kyèt si misye rele moun yo di konsa ba l konbyen kòb li pral dèyè zonbi m di en en gon bagay ki wrong. Ya, kòman fè l te malad nou pat kòman fè l te malad nou pat mennen l ka ougan e kou l mouri nou bezwen al ka dèyè zonbi. Hein kounya pou Djino vin moute oh li te di oh tifi an byen mal mennen lopital tandiske yo voye foto vini yo di l fè mye foto nou wè moute an son foto son foto moute yo di tifi an fè mye kounya moun yo fè foto an yo bay bouch konsa epi yo wè dan kase tout bagay senyen. Men finalman tifi sa te tout tere sendomeng? Kada di yo boule kò a. Ah ok. Ou dan nan men fanmi an. M di w sa, patnè w ak moute la chèf la. M di misye pa fè anyen non, kite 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 kama frape yo baz. Kyèt men m ap oblije ale pase moun te bezwen nan live la m pa wè l menm. Sa son moun ki gen text mesaj Dave avèk Lynn. Si yap arete fò yo arete Djino tou. Djino konn bagay la byen. M pa tande l gentan di konsa oh M pa pral lage yo ka rele nan kot pou m di l konnen men oh yo ka rele nan kot yo ka rele sesi sela. Non m pa pral lage e sa m di w sa se ou si w vle pale konsa ok men mwen menm m pap di l m pap di l konnen. M pap di l konnen, men sèl sa m sèl sa m konnen, bagay pou misye ap vin moute la, la di oh se li k di moun yo mennen demwazèl nan lopital, li pa menm fè sans menm. An demwazèl yo lòt bò, yo pa konnen pou yo mennen lopital, se yo k ap di mennen lopital, oubyen yo gen konbyen tan yo pa wè l, li antre nan chanm. Wi, li. Ala moun gen kè tou papa. Misye pale toujou, petèt li ka di kèk bagay pou pyeje l. Non, baz, misye yon bèl li vin dèyè zafè mete l atè. Li pa fè sans, baz. Yon enfòmasyon pa ka nan menm depi 2023, kounye a pou ap vin pase kaka sou mwen avè l. M konn enfòmasyon sa twò klè, baz. M konnen l twòp. Wè l, li tèlman wè l pa konn sa pou l di, l pran pòz. Oh, men son moun k ap rele m la, wi, l pa wè sa. M konn enfòmasyon sa twòp, baz. Enfòmasyon sa m konnen l deja, m konnen l twò klè. Nou wè m gen tout prèv mwen la. Papye doktè, tout bagay. Depi 2023, baz, m konn enfòmasyon sa. Avril 2023. Kounye a moun pa ka vin ap vin ban m enfòmasyon, bon bagay m konnen. Premye enfòmasyon m di nou m bay sou Landa, kote m di Landa gon frè l ap konyen avè l. Se Lin wi baz. Se Lin k rele ti gason l di oh nan vye Landa, Landa avèk frè l ap konyen wi pou l ka pran nèg lan wi. E wè nou wè Lin nou pa konn Lin. Kada, kada, men banm di w, bagay yo ba l bwè a, e pou l bèbè pou l pa pale. Baz, m di w m konnen, gen bagay m pap pale paske li ka fè matant mwen fache baz. Yo konn sa map di an wi. Pa pale, gen bagay pa pale. Yo konn sa map di an wi baz. M pa di nou matant mwen travay avèk ougan l travay a manbo, matant mwen tou son manbo wi, djòl santi an ye. Moun yo genlè panse m vin la tankou map vin detwi vi moun nan. Bon m konn bagay lan baz, e sak fè m nève an, m konn bagay sa twò klè. Te di nwa sanwont li menm. Li mèt fè sa l vle, te di chen sal la. Li gentan bwè rèk dlo bòbòt santi. Dada men gon moun ki di w poukisa w pa vle pran Dave nan live nan live la kiyès ki Dave? Dave la sa se frè tifi k rele Ruth nan si misye ap poste poste ba oubyen fè live pale pa nan live lan lap vini ou vle di manti kada fè bay manti w nan men m poste papye doktè an poste bay lan pou fè konnen se bat nou bat li. E pou Dave fè live pa l. M di w depi premye fwa w rele bagay Dave lan, se paske yon moun wè l m di yes misye se zanmi Dawonn. Epi yo di m sa, men kote w wè misye bay yon manbo m di a nèg lan ka regle afè l. Se sa fè w ap wè nan dènye video m fè m di genlè misye ka pa t konnen si se tifi yo ta pral yo ta pral bay. Se li k konn mache Kawouga avè yo. Tou dènye mwen la grann Dave Das mouri. Avè la m kwè papa l mouri. Bon e pa tankou m pa konn moun m ap vin radote sou bay. Se yon bagay m konnen twò klè. Humm. Pou lòt la moute la vin pase kaka sou mwen. M konn dosye sa twò klè ba. Depi 2023 dosye sa nan men m. Pran afè w oh. Gadon Antouka m pral ale pase m pa wè m pa wè dam nan baz. E fò dam nan te la wi. Nou panse kaka m pale pou moutre nou kote kote misye a Dave Gassan m pa konn se bezwen l te bezwen pati lap di li men konbyen kòb pou l bay an US li pa vle l an pèso. Humm. Ou pa gen nimewo dam nan rele l. Nou manje timoun nan kounya vin di oh yap akize nou yap akize nou vrèman yap akize nou api doktè akize nou tou lèl di nou bat timoun nan son moun yo bat hein kounya ou gon foto bay moun nan ou wè moun nan plonje lage konsa epi ou di moun nan l fè mye ou konnen l gentan mouri nal voye sèl poukisa nou voye sèl la. Wè menm kriye ou pa kriye, ou konn sa yo fè. Baz, Wi, jan moun sa yo ap mache vre, moun sa yo pa yo pa tris vre. Mezanmi. Se pa kon moun ki tap viv avè w. Twòp zanmo mezanmi. On moun kap viv avè w nan kay, an l mouri, nan demen w kè pòpòz konsa nan lari an? Kè pòpòz? Yap mouri. Epi w al rele, w al rele frè tifi w ap fè l menas. Oh, m konnen nou wi, nou pral, nou pral eseye voye E zonbi an dèyè nou, nap mouri grenn pa grenn. Mezanmi si yon moun pa antan. Nou pa annafè, sa w rele sa. Wi sa w di yon gwosè, wal di fanmi an pa wè sa. Ou konn pa ranje yon mò epi mò ap fè w depale pou kont ou wi. E yon moun pa antò mezanmi pou al pou al fè menas al al fè yon akawont. Mwen menm mwen wè sou bagay tiktok sa m pran anpil egzanp sa te ka rive m nan zanmi jan m renmen zanmi m chanje. Paske gon pay mole nan pòch yo menm jan avèm, yo ta pral pran yon ti, yon ti. Oh wè moun kap tande barbecue. E eske Tama la? M pa wè Tama menn. E li m bezwen nan live la menn. M pa wè Tama. M sezi lèm wè kada voye misye ale wi. Non baz non Djoulie bagay sa nan menm depi 2023 baz misye paka konnen l pase men sa fèm nève m voyel ale. Men Gino just santi l te vin fè sou live la. Non baz Depi sou lap ranje linèt li oh bagay sa l konnen fen e byen el paka kite frè frè tifi an pale m sezi bagay sa. Ebyen tifi a restavèk yo l te ye tou oh. Baz. Oh, li pa, li pa l ap fè mas. Menm misye k ap pale a la, w ap wè tifi a ap di oh l te voye bòt bay misye Mexico. Se yon lòt moun li voye bòt la. Wè manzè moute oh l gen tatou. E pa vre non baz. Ey timoun, yo genlè te zonbifye tifi a. Ale wè yo tout, dèlè yo tout ki fè kò sou li yo bat li. Manman tifi an pa la, si manman Manman tifi an pa la. E m pa vle pale twòp bagay, m pa tèlman konnen, m kwè papa tifi an se yon moun ki fou. Zonbi a t gentan al nan men bòkò a, yo Ti gentan bat gason an di sa wi kada li di konsa manman an mouri ti pitit ti pitit la ap mouri el pat gentan konn manman l li di manman lè menm li menm lè manman l mouri e 10 ans li te gen li di tifi a pat gentan konnen manman l. Menm papa tifi an m kwè papa tifi an fou, m pa sonje menn. M pa pral pale sa m pa tèlman konnen la. E zonbi a yo gentan bat konsa. Yon jèn a bon fanmi. M pa wè Tama la non. Ah, yo pap mouri pitit. Epa madichon t gentan nan bouda Lin la bon. Men wè pou 2025 sa nou pral tèlman wè koko sou tiktok lan nap mande Bondye sa nou fè a koko. Mwen salye w frè pam. Sa m vle di nan bagay sa, on sèl bagay m konnen, tout sa yon moun fè nan lavi, ou fè byen ou rekòlte byen, ou fè mal ou rekòlte mal. M panse ke M panse, m panse, m panse ti dam nan ap jwenn jistis kanmenm. Li kòmanse jwenn li la. Ou wè sa k pa bon an, m pa konprann, m pa m pa ka konprann. Nou de ti jèn al viv nan yon peyi k pa pou nou. Epi nou wè, nou wè e mal pou nou n pou nou n ap fè lòt. M twouve sa pa bon menn. E se lavi yon moun. Se pa yon bagay ki dous non. Jan lavi dous, oh! Kèt. Yon moun di se mwen ki Tamar la. Sa ane, sa ane kisa? Ki bagay sa menm? Ki bagay sa banm tèt fè mal. Oh God. Wi. Yamik. Non, Chayane pou wè. Ban mwen si e li menm, ban mwen non. E mwen ki Tamar la wi. Li rele. Chayane 0045. Li gide li moute sou yon lòt paj li make Nick. Li gon chokola bò kote li. Si e pa li mete l atè. Pa li bon m di w m konn account lan. Li make Chayane 00 konbyen. E pa li. M pa wè w.